Se Bondye chwazi koute mwen. Alò, pastè, jis la ou chache konn kote m rete? Kote w rete, paske w se fidèl legliz nou, nou pa ka pa konnen kote w rete. Kòman w ye, Bondye beni w. Amèn, pastè. M kontan wè w jodi a, jan reveye pou mwen maten an. Kòman w santi w, sante w? Mwen anfòm ak Jezi, m pa Ou anfòm? Depi m te sot priye avèk ou a, depi aprè jèn avèk ou ansanm avèk pè la nan men m, mwen pa t janm pa t gen chans pou m te wè w. Men kòman sante w, kòman tout bagay ye, lè m t ap mande w fè yo pou te remèt mwen, ou pa t dakò pou te remèt mwen. Sa w ta pral fè a, ou rezoud pwoblèm nan? Pwoblèm nan rezoud. Ou rezoud pwoblèm nan? Ok. Ou konnen, m poko konnen si li fin rezoud nèt non. Ok. Men kisa w bezwen aprè m vini an pou konnen si pwoblèm nan rezoud? Non, m ap jere sa. W ap jere sa kanmenm? Ok, ok. Men m ta renmen ke ou pran Bondye an pou kretyen wi sè. M ap fè sa, pastè. W ap fè sa? Ok, ok. Men ou pa, sekirite a te rele m, li di m konsa ke ou te pral yon bagay bay Darline. Wi, m pa wè poukisa sekirite a di w sa. Ou pa wè poukisa li di sa? Non. Sekirite a te di m konsa ke l ap kite bagay la, l ap ban mwen li jodi a, ou konprann? Men m poko wè sekirite a, m pral kay Darline nan pou m kapab wè sekirite a, pou m wè si l ka ban m bagay la. M pa konnen sa w voye ban mwen an. Èske se yon bagay ki gen benediksyon Bondye ladan l oubyen malediksyon Bondye? Non, li pa anyen. Poukisa ou pa al kay Darline yon lòt jou? Si se jodi a di yo pou sa al kay Darline. Jodi a Sentespri Bondye revele m fòk m al kay Darline. Fòk m ale kay Darline kanmenm pou m al priye ansanm avè l. Paske gon vwa ki pale ansanm avè m ki di fòk m ale kay Darline. Men depi se Jezi ki voye w. M prale kanmenm. Mwen m swete w bon apremidi sè m. Ke Bondye beni w tande. Dakò. Dakò, dakò. M vin a rewè ankò pastè. Dakò, n ap wè tande sè m. Dakò. Sekirite a esplike pastè a fè m. Chanje bagay la gade. Lè mwen t ap chèche Bondye nan fon tout chemen vi, pou mande l padon pou Bondye beni w pastè. Bondye beni w sèvitè, kòman w ye? M trè byen pastè, ou menm? Avèk Jezi, n ap fè efò, n ap kenbe. Kòman w santi sante w? Bon, gras Bondye, mwen pa pli mal. Ou konnen depi w gen Jezi avèk ou, tout bagay oke. Se byen sa, paske depi w gen Jezi, tout bagay, tout sa k te enposib, tout vin posib. Egzakteman. Pastè, lòt jou, lòt jou m pa gen nouvèl ou menm, m pa gen kontwòl ou menm, m ap mande pou ou, tout moun m ap mande pou ou. Pastè, te gen yon ti pwoblèm, m te sòti, m t al nan misyon. Mezanmi. Nou pa t kapab rankontre, men jodi a Bondye voye pou nou rankontre sou l. Gras Bondye, gras Bondye. Men jodi a ou poko avèk Darline, pastè, ou pa al kay Darline nan, ou konnen nou pa ka lage Darline konsa paske ou konnen e mechan an kòman li ye, epi fòk ou ta wè Darline, fòk ou ta al kay Darline nan, e pou ta fè yon priyè ansanm avèk li. Bon, mwen gen Sentespri Bondye revele m, mwen dòmi mwen mal pou al Darline jis la, m pral kay Darline, m pral priye. Amèn pastè, amèn pastè, depi Sentespri Bondye voye w, konnen yon travay li voye w pou al fè. Yon travay ki pa t fèt kanmenm paske Amèn pastè, amèn, amèn, amèn. Bondye toujou sèvi ansanm avè mwen kèlkelanswa kote gen yon danje oubyen kote yon moun nan difikilte, li toujou revele m pou m al la lakay li. Amèn pastè, amèn, amèn. Se klè, se klè. M kontan pou m al kay Darline aprè midi a. Ok, ok, ok. E men ou pa gen nouvèl Davi, jodi a la m pa wè Davi menm non. Bon, pa gen nouvèl Davi, men sekirite a te rele m, li di m ke li p ap la jodi a, se ke li te chanm Darline te kite yon komisyon nan men l pou ban mwen, li di m li bay Davi ban mwen. Se sa k fè m ap plis enterese ale kay Darline jodi a. Ah, sètadi sekirite a p ap la jodi a? Li p ap la. Se bèl okazyon pou m t al kay Darline nan la. N ap desann Men kòm, non, m ta prale, men kòm ou konnen depi m avèk pastè m toujou an sekirite, men jodi a m pa t pwograme pou m al kay Darline nan, se sa k fè m pa prale, men se yon bèl moman tou wi, e si m te gentan konnen, bon, Davi pa menm ban m yon kòl menm pou l di m e li lòt bò a, se. Bon, nou pa konnen tou si l pa kite entèdi tou pou w pa antre. Men ou konnen kòm David li pa kenbe, si l bay David entèdi. David, ou konn David e kouzen m li ye monchè. Petèt David ka kouzen men monchè, nèg la ban m pase monchè. Si w vle ale tou, pa gen pwoblèm, m ka mennen w ansanm avè m. Non pastè, m pa prale, paske m pa t pwograme. E Darline pa t konnen tou si m ta pral lòt bò a tou. Bon, nan tou m pa t pwograme pou m t al lòt bò a. Se sa k fè m pa prale. Ebyen, dakò, pa gen pwoblèm. Anben pastè, m p ap kenbe w. M byen kontan wè w. Pòte w byen, ke Bondye beni w, Bondye kontinye beni w nan travay sa w ap fè a. Kenbe fèm, pastè. Nou pral kay Darline, nou pral priye nenpòt sa k konnen. Sa k soti, n ap fè w konnen. Anben, pa gen pwoblèm, pastè. Pòte w byen, pastè. Anben, oke, dakò, pastè. Nan yon zanmi se. Jezi, tout peche mwen se chay li. Ala yon byenfè pou l pote. Oh, David, Bondye beni w. Bondye beni w. Kòman w ye? M trè byen, gras a Dye. Ou trè byen avèk Jezi? Ok, sekirite a rele m nan telefòn ke li di m li p ap kapab la jodi a. Li di m li kite yon pwovizyon nan men m pou bay Darline, ok? Wi. Ok, èske li kite l nan men w? Wi, li te kite l nan men m. Li kite l. Wi, men la. Ok, dakò, sa se chasè sa? Wi. Ok, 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 men chasè sa m pran nan men w, kòm m konnen Sean Darline gen pwoblèm avèk Darline, m pran nan men w. Si chasè sa, sa k ladan li an, li gen yon bon bagay ladan, o non de Jezi l ap rete chasè. Men si li gen yon espri malè ladan li, o non de Jezi l ap pran dife. Ok? O non de Jezi l ap pran dife, paske jodi a fò m pote viktwa kanmenm sou maji Chandaline ap fè pou Daline yo. O non de Jezi, o non de Jezi, o non de Jezi, o non de Jezi, nou kwè chasè sa pran dife o non de Jezi, o non de Jezi, pèdi batay satan movèz espri o non de Jezi, pote viktwa sou glwa a Dye. Mèsi Senyè. Nou pral priye avèk Chandaline. Lè ou gen pwoblèm, latristès ap dechire. Se kiyès sa a? Oh, antre non pas! Antre, antre. Ala yon zanmi se Jezi, Tout peche mwen se chay li. Ala yon byenfè pou l pote, tout ba li nan lapriyè. Senyè Etènèl, notre Dieu, Gran Pè, Papa ki nan syèl la, nou di w mèsi pou gras ou, pou bonte w, ke ou te revele nou nan somèy ou lè n t ap dòmi. Ou te di fò m vini kay sè Darline paske gen yon malè pandye ki pandye kay sè Darline. E nou wè kote nou t ap vini kay sè Darline, kote chanm Darline li kite yon pwovizyon pou li pandan m resevwa pwovizyon sa. Dife pran ladan l avèk pouvwa pwisans ou. Ke kote dife pran ladan l lan ou fè l disparèt. Sa ou demontre m lè nou gen lafwa nan ou, se yon bagay ki reyèl. Ebyen jodi a ou fè n bout viktwa e nou vin bay sè Darline yon lapriyè e pou l santi ke l beni nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Amèn, amèn. Sè Darline kòman w ye? M byen, ou menm pas? Ou byen? Ou chita pas. Ou santi sante w byen? Mwen la pas, m ap fè efò. W ap fè efò. M pa fin ale, se ti byen mwen son fò Bon, fò m di w byen. Ok, se pandan m ap dòmi ke mwen wè ke Bondye revele m pou m vin priye ansanm avèk ou. Bondye montre m nan somèy la ke kote yo voye yon pwovizyon pou ou. Epi pandan m ap vin la vrèman, m resevwa David. Donk se te sekirite a te rele m nan telefòn, li te di mwen li kite yon pwovizyon nan men David pou mwen pou m ba ou. Men avèk Jezi mwen di si pwovizyon sa a, chasè a lè m resevwa l, si chasè a, sa k ladan l lan li byen delivre, m ap rete, men lè m di se yon bagay ki gen yon espri malè ladan l, dife pran ladan l, epi li disparèt, li boule. E sa k fè nou di w, konseye w pou mete nan lapriyè paske w pèsekite anpil. Wi, m pèsekite pas. Si m pa t gen lafwa, m t ap gentan mouri. M t ap gentan mouri. Anben pastè m byen kontan pou gen m ban m avan yè a. Ok. Genlè se priyè a menm ki gate mwen konsa. Ok, se sa. Ebyen n ap ankouraje w. Men pastè ou gen sou ou wi. Bon. Sa w ap sèvi an, sèvi bon. Pa bliye sa m ap fè, sa m ap fè se pa ou menm la pastè. Se pa ou menm sa se m t ap boule avèk mwen. Pase avan yè Chandaline m ba Chandaline ap fè maji. Bondye sèvi avèk mwen, men se pa mwen menm, se Bondye pou di mèsi. Bondye sèvi antann ak pastè. Bon avan yè, okontrè Chandaline ap rache bagay kote te tonbe a pou l al fè maji. Men kounye a li bay yon chasè. Li bay yon chasè, men nou avèk lapriyè Bondye ak pèseverans tout bagay, tout sa ki enposib vin posib. Amèn, amèn, amèn. Ebyen nou swete w tou sè Darline. Rete nan lapriyè ke Bondye beni w, Bondye ap kontinye fè wout ansanm avèw. Amèn, amèn, pastè, amèn, amèn. Ebyen dakò tande sè. Amèn, ok, Rete nan lapriyè, ke Bondye beni w, m ale a la pwochèn. Amèn, pas. Dakò, dakò? Amèn, ok, pastè, m byen kontan, pas. Dakò. Paske m wè w ede m. Dakò. Amèn, ok, pas. Salye m moun nan. Dakò. Ok. E tout moun sa Chandaline vle ye? Aprè Chandaline vle fini avèk lavi m, m vle wè sa. E kounya bagay sa poko fini men kounya li pral kòmanse. Amèn, ok. Oh oh. Pa gen manje pou manje.